Espwa. Espwa pa vini nan fòse, ni kraze brize, ni pa janm mete nan lespri w li vini an reta. Tout tan lanfè lamizè pa kankannen lespri w, espere w ap yon kichòy. Gen espwa. Nan yon zòn rekile de vil Jan Rabèl, yon demwazèl yo rele Valanka, Vava, leve nan yon fanmi monoparantal. Papa l te mouri nan pye travay li. Se asasen ki te asasinen l e pran tout sa l te genyen. Men, sa pa t anpeche manman l te fè tout sakrifis pou l te ka fè Vava fini ak etid klasik li. Ou konnen, andeyò ak lavil pa menm. Pou moun andeyò, vil la se pòt antre lavi a. Poutan, manman Vava te vin pa t gen lechwa. Li te reziye l voye Vava lavil la kote Moniz, yon matant li, petèt la itil li demen. Rive Vava rive, tou souden, li pa jwenn matant lan nan kay la, ki se Moniz. Se de pitit madanm nan li te jwenn. Se la tou, li pral konnen mizè, tray, kalamite, desepsyon, e menm mete l deyò. Men Pitè, Pitè li menm, se yon òfelen. Li boukle tout etid li, sa pa anpeche l pou l manje, se nan mizè. Pou l dòmi, se yon pwoblèm, se yon kalamite. Kanta pou Tchouko, Tchouko ak Babe, de nèg sa yo, yo fini ak etid yo vre. Men yo pa djobe. Sa pa nwi yo tou pou yo fè tout sa yo jwenn nan vi sa pou yo ka viv. Yo pa gen konplèks. De mafya, de raketè, de vandè, de tapajè. Yo, m ap negosye. Tande? N ap pale. M konnen w, silans. M konnen w renmen bòs ou. M konnen w pa ta anvi pou w pa ansanm a bòs ou ankò. So, n ap kominike ansanm. W ap travay ansanm avèk nou tou. N ap ale antre. Pi gran bòs bò isi a rele Tchouko. Tchouko! Pa fè demi tou non. Ou bòs, m bòs tou. Men, m pa bòs la. Ou di m bòs la. E mwen pi kout lè a bat, e mwen a bat. M kite yon kòb nan chanm mwen an. Anlè a. Ok, ou tande? W ap pran l. W ap fè manje, paske sista m sòti, lè sista m vini fò l manje. Epi si m mande w kote m ale, di m sòti, ou pa konnen, ou wè m sòti. Ou anpil. Ap w ap gade m anba je. Mezanmi m pa gade w non. Mezanmi m pa gade w non. Gade m non, ou wè m byen? Sa wè, ou wè m bèl? Ou bèl wi. M bèl wi, m konnen m bèl, mèsi. Li gou toujou. Si l gou. Li gou wi. Fò nou koule kèk Hennessy men. Remy Martin tout bagay sa yo genyen yo, mwen m vin avè yo nan malèt mwen. M pa konn bwè bagay sa yo. E vre? Ah, m gen kèk chip avè yo nan baz mwen, men ou konnen. Tcheke m. Non, pa gen pwoblèm. Tcheke m, ok, vandredi tcheke m lakay mwen. Se kondisip James wi menn, li menm ki te di m vin kote l jodi a la. E pa paske nèg la dyaspora non menm granm maten ou vin nan bouda l la. Monchè.